Direktè lekòl Oswald Durand, direktè lekòl Kiskeya, direktè lekòl, non, la Prensipal twò piti, timoun yo p ap ka fè bagay sa, yo pa fè kanaval pou timoun piti an eta sa. Donk, Jean Calvin, m mande pou direktè yo, sansè yo, silvouplè, si sitou nan pedagòg, kote elèv yo vle sal non Kamyèl, yo vle bay Kamyèl anpil move tit. Yo se yon òm ki trè saj, ki trè respektye. Fè yon siveyans nan valiz ti mesye yo. Sitou lè vandredi, lè lendi. Paske se nan wikenn nèg yo pran dòz labyè al nan baz, yo pran dòz. Fè enspeksyon nan valiz elèv yo. An plen klas. An plen klas. Ou fè l ban pa ban. Premye ban sa, tout moun mete tout liv, tout valiz, tout liv deyò. E tout elèv sòti nan ban, ou nan y ap fouye valiz pa valiz. Rapid ankò pou yo fè, depi yon sèl pwofesè. Non, w ap fè l. Nan sal de klas. Men twa pwofesè rapid. Ou jwenn elèv la vin ak yon ti boutèy tafya, jete l. Li ap fimen ti dya, jete l. Paske yo pral mete bagay sa trè pwochènman anndan ti dya yo. Sa vin fè nèg yo vin agresif lè konsa. Ann avanse. Donk, lòske kounye a yo mete sa yo ladan ni, yo fè timoun yo ap fimen. Kounye a, sa yo fè kounye a, yo vle fè katye ak katye. Baz a baz ap kontrekare. Baz a baz ap goumen. Se yon fason pou bay lapolis plis pwoblèm nan Wanament. Sitou nan mesye ki nan geto anba masak yo. Sitou pou mesye nan geto anba masak yo, k ape fimen nan zaprèmidi, nan maten. E m te gen chans avan yè, chak maten m pase m ap gade mesye yo, sa fè lapèn. Yo chita, y ap distrè yo poutèt kisa? Paske pa gen de polisye an sivil ki pran pòz ki vin fimen avèk yo, pran yo, pimpe yo anwo a, y a korije. Kou rive yon sèten lè, y ap rele w, y ap mande w lajan, yo toujou gen kouto sou yo. E gen menm nan yo ki gen zam. Donk, li bon pou yo fè yon siveyans sou mesye yo. M ap vin avè w kounye a nan afè mouchwa a. Kriminèl gen mouchwa wouj. Ti Jan gen inifòm kaki. Sen Filomis ble blan. Yon mouchwa la divizyon. Mouchwa jòn. Se pou gè li la menm. Mouchwa wouj la. Mouchwa wouj la, si m gen la m t ap montre nou l, sa li menm li la pou lagè, se pou kriminèl. E depi nèg yo gen nan pòch yo, yo sou aksyon, yo sou revandikasyon, yo sou manifestasyon, yo sou goumen. E yo tout gen ponya nan senti pantalon yo. Men yon ponya m te pran. Sa se yon ponya m te pran nan men yon ti eleman apèn ki gen 13 an anba masak ki pral goumen ak yon lòt men pa kont si m te dèyè do l. Li rale ponya, pandan li rale ponya m pap, m kenbe men anlè m wak m rape l nan men l. Lè l voye je l si mwen, ha li kouri, li di bab eskize m pa t wè si w te la. Men m pran ponya m pran l nèt, men ni. Men ponya, m pa pran ponya lontan non. Se nan pwosesis lanmò Donald la wi m pran ponya sa a. Chèmèt, èske sa konn rive mesye yo konn monte jan de materyèl sa yo, donk pou yo al nan konba? Sa a, lè l rive la konsa, Lè li rive la konsa, yo pran poud ale lwen. M ap montre kèk nan medikaman yo. Yo pran poud ale lwen. Men wè l make ale lwen. Yo pran lòt kout poud ankò, bliye sa. Depi yo fin pike w avèk bagay sa yo, gon lòt poud ankò m pap bay li paske gen moun k ap tou pran leson. Kounya menm, se pa ke Robert Etienne prepare l pou yo non. M pran l nan men yo. E gen anpil nan yo lè y ap fè aksyon an, yo fè l nan nwit. E m priye kòmandan polifwon an ki nan zòn fwontalyè yo, voye zye yo souvan. Voye zye yo souvan. Voye zye yo souvan. Anndan kay kot nèg y ap dòmi lèswa. E w ap jwenn anpil nan yo gen ponya. Anpil nan yo gen ponya. Anpil nan yo ap sèvi avèk gwo materyèl konsa pou fè dega. Sitou mesye polifwon yo, chapo ba pou nou menm anpil respè. Paske gen youn ki te arive, gen youn ki te arive pike yon polifwon, yon polisyè polifwon, monchè misye te jwenn a pa l. E m priye an gras ke mesye polifwon yo pòte yon koudèy spesyal sou ekip sa pou mwen. Lèswa, lajounen, lè konsa yo anndan zòn, anndan Panyòl, y ap vòlè afè moun. E lèswa, yo reyini y ap fimen. E lè y ap fimen an, yo fè kòmsi y ap fè moun janbe al nan Panyòl, yo vòlè valiz moun yo, yo pike moun yo, yo fè kadejak sou yo, apre sa yo sove. Men, si polifwon yo aksantye plis sou mesye yo, y ap jwenn anpil nan yo. Ann kontinye avèk mouchwa a. Mouchwa pa nan avantaj mesye yo. Pou yo menm, yo panse se yon bon bagay yo gen nan men yo. Men sa k vin ave pase, depi w gen mouchwa sa nan men w, ou konnen se yon M16 ki nan men w, ou konnen se yon Khalil 30 ki nan men w, ou konnen se yon M1, byenke m pa wè M1 yo ankò, ou konnen se yon 38, ou konnen se yon pistolè ki nan men w. Donk, mesye yo, yo fè anpil, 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 anpil dezòd avèk bagay sa a, avèk afè sereng nan. Donk, Dwayen Robert Etienne gen plen dwa pou l esplike bagay sa a. E m gen youn, m te kenbe l ak bagay sa a. M gen youn m te kenbe l ak bagay sa a. Lè m kenbe l avè l, m mande l sa w pou fè avèk mouchwa sa k nan pòch ou a. O non, lè m sot nan vodou byen ta. M di gade monchè, pa ban m manti. Pa di m lè w sot nan vodou. Di mwen ou genyen pou fè move zak. Misye di monchè, adje! M pap janm fè bagay konsa. Poutèt kisa? Yo esplike mwen byen. Se menm yo menm nan k ap esplike w bagay la ankò. Menm yo menm nan wi. Mèt lan. Paske gen geto ki bay plis, gen geto ki pa bay avantaj menm. Ok. Èske vrèman, nan sans ke nou konprann bagay la, e kòm nou wè se yon bagay ki ap pran echèl, e nou mande vrèman pou ke otorite yo pran yon mezi ki pi vit ke posib, afen ke bagay la pa fin deraye nèt nan Wanament, paske sèl ti Wanament lan, nou kapab di, nou gen la, Ann di ke Nòdès lan, e pli presizeman, nou genyen ki pa sou twòp tansyon nan zafè kriminalite. Ok, vwala. E nòmalman, nou ta vle ke otorite yo pran yon mezi ki pi vit ke posib, nòmalman, pou ke nou pa genyen yon Wanament ki nan menm nivo ansanm avèk Pòtoprens, paske E nan faz nou wè jèn yo vle pati la, nan kondisyon ke nou wè konpòteman jèn yo ye la, nan komin lan, donk li pa nan avantaj nou ditou, ditou. Paske a nenpòt kèl moman nou kapab wè nou pèdi Wanament. Se vrèman gen neglijans ki pote sou sa. E donk gen polisye ki pale ansanm avèk nou sou sijè sa tou, sou zafè 3 mouchwa sa yo, mouchwa nwa, mouchwa wouj, mouchwa wouj, mouchwa ble. Donk nou kapab di tou se yon fason pou mesye yo kapab idantifye twoup yo. E donk lè twoup sila li menm li gen mouchwa ble, li gentan konnen li pa ka pase nan baz ki genyen mouchwa wouj lan. E se konsa bagay yo ye. Donk ou menm kòm yon sitwayen nan vil lan, ou gen dwa pase san w pa rann kont. Ou ka gade la ou viktim, ou viktim. E pa mwayen ke ou gen yon mouchwa, yon mouchwa, ou gen dwa gen yon mouchwa nan men w. Gen moun ki toujou, ki renmen siye lè y ap mache, yo toujou renmen mache ansanm avèk mouchwa pou yo esiye vizaj yo. Sa rive souvan. Bon, menm mwen menm konn gen mouchwa m nan pòch mwen pou m kapab siye vizaj mwen. Dèfwa lè m sou moto, e sitou ou konnen solèy la, donk lè ke w ap kouri moto nan yon solèy, ou gen dwa siye la, ou rale mouchwa ou siye vizaj ou, men se konsa ou ka gade ou wè w viktim, chè mèt. Nou ta vle otorite yo pran sa an chaj, afen ke nou pa pèdi Wanament. Paske gen yon seri de kran mesye yo poko genyen, chè mèt. Jiska prezan, genyen anpil espwa pou ke sitiyasyon an kapab chanje, men si nou kite l fin deraye nan men nou, se menm jan yo di w, lè yon pye bwa ap grandi, chè mèt, se pandan l piti a pou kapab drese l. Men si w kite l fin kouche, se lè l fin gwo, l fin pran chè, e donk tij lan vin di, ou p ap ka drese l ankò, li pito kase. Li pa drese, nòmalman nou ta swete ke otorite yo pran sa an chaj d'une façon à ce que nou pa pèdi Wanament. Chè mèt, èske vrèman genyen mouchwa pwoteksyon nan sans ke nou konprann bagay yo? Tankou mouchwa sa yo mesye itilize a, se pou yo kapab fè vagabondaj. Wi, pou yo kapab fè rival yo. Men pa pou pwoteje yo. Ok, vwala. Èske vrèman genyen mouchwa pwoteksyon? Genyen. Se bòkò pou ki prepare l pou ou. Si bòkò pa prepare mouchwa pou ou, e l pa resevwa lòd pou l prepare l, e l prepare l an granmoun, li prepare l nan li menm pou pwòp tèt pa l, pou montre ke l konnen li anfòm, li chire. Gen mouchwa ladivizyon pou lè 21 nasyon. Kounye a mouchwa sa se bòkò a menm pou ki prepare l pou ou. Pou anyen pa pwoteje w, pou anyen pa rive w. Men se ou fè respè w. Men si w pa fè respè w, kafe w ap koule avèk bon jan ma. E lòske kafe a koule avèk bon jan ma ladan l, bon jan ma k ap fè w bwè dlo, ou pa t bezwen bwè nan dèyè bawo Fò Libète. Kounye a pa gen Fò Libète ankò, kounye a gen Wanament. E mesye yo pè komisè di gouvèneman tankou chat. Sa vle di komisè ap fè yon bon travay. Komisè ap fè yon bon travay. E se yon nèg m apresye anpil, m te konn jwe avèk li, ba li blag. Men lòske moun nan fonksyon, li se otorite li ye, ou pa ka fè sa w vle avè l ankò. Ou konprann? Li vin gen yon doub pèsonalite pou respekte, yon doub respè. E misye konnen si komisè sa parèt, li pran yo, pa gen pale anpil, se lage yo anwo a. Èske Mèt Robert Etienne gen yon mesaj espesyalman pou mesye yo ki angaje tèt yo nan yon kondisyon konsa? Mwen, sa sèlman m ap di mesye yo, mesye, lavi a bèl, lavi a long, lavi a saj, lavi a dous. Ale dousman pou nou jwi lavi nou, 1. Dezyèmman, le commissaire du gouvernement. Ah bon, tann mwen, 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 tann mwen monchè, ah. Ah. Sa k pase la? Sa k pase la? Medam, nou resevwa yon gwo vizit la pou nou bay yon gwo salitasyon. Salitasyon espesyal. Salitasyon espesyal. Le commissaire du gouvernement, Enock Zéphirin. Ayayay! Chak fwa m wè mesye sa ap vin depoze rad nan dray, m wè l nan lari, m pa menm rele l men mwen gade machin m sekwe tèt mwen, m di mèsi Bondye, ke Bondye avèk lè sen pwoteje l, ni li menm ni pitit li, tout kò fanmi l yo anba, ke Granmèt la pwoteje l. E nou menm pa bò isit la tou, menm si nou pa gen fasad, men nou respekte, nou bay respè al commissaire du gouvernement Enock Zéphirin, ki li menm ki pa rete les bras croisés, li pa rete ap sekwe tèt li kòm yon stipefè nan evènman an. Sitadèl la ki minote majistra a, li minote gid yo, li minote les responsables, les responsables vicieux, les responsables avarices. Le commissaire Enock Zéphirin, salutations, respect. M konnen w konn wè Dwayen Wobè nan lari pafwa l ap ranmase ti fatra ak lòt mesye yo nan machin nan. E depi l wè w, li ba w bèl respè. Donk nan moman sa nou salye tout moun. E nou mande pou tout moun fè respè yo. Mache sou 13, ou pa pile 14, pandan ke w ap fè dezòd la, lapolis la, tribinal mistik la ap tann nou tou. Mèsi bokou. 40 01 50 21.